Jodi a la, m vin di w, depi w wè moun nan lekòl, l ap fè mwayèn 7, mwayèn 8, mwayèn 9, demen se yo menm ki pral vann sosis, papada, konprime, e yo k pral chofè taksi. Jodi a la, mwen vin di w, depi w wè moun nan ap fè mwayèn 4, mwayèn 3, mwayèn 2, demen ou ka sezi wè se yo k pral pwofesè, direktè, enjenyè, senatè, depite. Li pral santi l twò konplekse pou l wè e li menm ki gwo filozòf ki te konn ap fè mwayèn 8, mwayèn 9, epi boum, kaka voye. Ou wè moun sa yo pa konplekse, nenpòt sa ou mande yo pou yon pòs yo, boum, yo bay li. Epi ou menm ki te konn ap fè mwayèn sòlda yo, mwayèn 4 yo, ti mwayèn 3 yo, lè w kwaze avè yo epi w di yo. Ou menm ki te konn ap fè gwo mwayèn yo, lè w resi gen yon ti komès nan men w kwaze a moun sa yo ki te konn ap fè mwayèn 4 la, men kisa yo di w. Oh, w ap degaje w. M kontan wè w wi. Ou menm lè w deside pale avè yo pou w antre nan konsyans yo, pou w moutre yo, moun ki ta dwe nan plas la, se pa ou ki nan plas la, men kisa yo di w. Lavi a se konsa l ye wi frè m, il n'y a pas de sot métier. Konplèks medam yo pi mal toujou wi. Nan fè twòp zuzu, twòp stupid, swa ou mouri vyèj oubyen ou mouri san nèg. Nan ka sa, medam yo pi mal toujou. Menm lè y al tcheke yon djòb yo konnen yo pa kalifye pou li. Nenpòt sa yo mande yo, yo ba yo l. Yo pran yo sou biwo, nan twalèt, nan douch, tout kote yo jwenn nèt. Nou anba tè a, ti chinwa yo pral anvayi koukou nou. Medam yo ak yon sèl bagay, yo pap soufri pou koko yo.